Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Mwen swete ke tout bagay te byen pou nou. Jan nou konnen deja, non pa m se Leika. Men gade, fanm nan bèl. Gade, ban m vire pou nou. Ban m bese, gade. Ah ah. Men si jodi a m ka pale konsa, se paske mwen menm, mwen gen konfidans nan tèt mwen. Mwen konnen m se yon bèl fanm. Men ou menm, èske w konfidans de tèt ou? Èske w konn sa w vo? Èske w konn valè w? Men sijè jodi a, se de sa nou pral pale. Pou ede w gen plis konfidans nan tèt ou, e lè w ap pran desizyon pou w pi alèz. Avan m kòmanse ak videyo a, m ap mande pou nou abòne a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a ak fanmi w, zanmi w, ti sè w, ti frè w, matant ou, kouzen w, kouzin, ti sex friend ou an, mari w, tout moun an jeneral. Ann kòmanse ak videyo a. Toudabò, kisa ki gen konfyans nan tèt ou a? Lè w gen konfyans nan tèt ou, ou se yon moun ou konn valè w. Nenpòt moun pa ka vini yo rabese w. Sa moun di w pa deranje w. Ou konn kisa w vo, ou konn kisa w merite, e ou kanpe djanm, moun pa ka vini yo derespekte w. Ann pran egzanp Fanm la guitare. Si w rive sou Fanm la guitare, èske w panse fason l kanpe a, posture ke l genyen an, allure ke l genyen an, ou ka vini w ap derespekte l? Jamè! Paske fanm nan montre w li pa, li kanpe tou pare. Ou panse ou ka vini la w ap joure l la epi li menm li pral desann figi l pou l ap lave w tou, men non. Lè w kanpe avèk yon allure, nenpòt moun pa ka vini sou ou nenpòt jan. Gade l. Jan l kanpe. Yes. Èske w panse ou ka desann figi l? Ou panse nenpòt ti bagay ou pral di l la pral fè l pèdi konfyans nan tèt li? Mwen kwè nan tèt mwen. Li pa jan de moun ki ap mache tankou konsa yo, ki pè pale, ki ap di, eh, ou konnen, m vle fè sa. Men non, li kanpe djanm. Sa vle di, ou vini sou li, ou di l A, li di w B. Nou pa nan bèkèkè isi a. Nenpòt jan w ye a, fò w toujou kwè nan tèt ou. Pa kwè sa lòt moun ap di. Se sa w konnen de ou a ki konte. Si w kwè ou se yon bèl fanm, si w kwè ou se yon gason ki djanm, toujou kenbe l nan tèt ou la. Pa kwè de sa lòt moun ap di. Yo pa konnen w. Se ou ki konn tèt ou. Dezyèm pwen nou gen pou nou jodi a, se respirasyon. Lè w pa respire byen, sa konn pèmèt ou ou pa gen ase konfyans nan tèt ou. Sa vle di lespri a li menm, li pa kalme. On egzanp m pral pran avèk nou. On moun ki ap fè yon diskou, pa vre? Avan moun sa kòmanse fè diskou sa, li pran on respirasyon pwofondeman. On egzanp, li fè. Pouki ou menm ou panse li fè sa? Se paske lè w respire a, lespri a kalme. Ou menm, sa w pral di a, ou gen kontwòl de sa w pral di a. Ou gen plis konfyans nan tèt ou. Sa vle di respirasyon enpòtan anpil pou w ka gen konfyans nan tèt ou. Gen yon etid ki di konsa, sèvo a pran 6 segonn avan l analize yon sitiyasyon, avan l pran yon desizyon. E lè sèvo a pran 6 segonn sa, li plis panche w pou pran kote negatif la. Men ou menm, gen bagay ou ka fè pou anpeche sa. Tankou lè ou pral kòmanse konte 5, 4, 3, 2, 1, ou pa reflechi twòp, ou pa rete nan tèt ou. Ou jis lanse w. On egzanp, si w vle lanse w nan yon biznis, pa rete twòp nan tèt ou. Paske lè w ap pede panse, lespri w ap toujou di w, non, pa fè l, ou p ap reyisi, pèsonn p ap sipòte w, ou p ap jwenn kliyan. Men, si w jis deside, ou di konsa, m pa kyè de sa k pral pase, de sa k gen pou l pase, ou jis lanse w, w ap jwenn rezilta. Sa k fè w jwenn rezilta? Ou pa rete ap panse twòp. E ou pa kite panse negatif la anvayi panse w. Sa se youn nan fason pou ede w avanse e ede w gen plis konfyans nan tèt ou. Gen de medam, yo menm, yo tèlman fokis sou rezo sosyo yo, yo pran moun rezo sosyo yo pou yon idòl, pou yon modèl. E lè y ap swiv medam sa yo, yo jije lavi yo de mòch, de nil, piske yo menm yo pa nan nivo sa. Piske yo menm, yo pako rive nan etap sa. Men non! Moun rezo sosyo yo, se pa pi bon yo pi bon pase w. Paske tout sa w wè sou rezo sosyo yo, yo pa vre. Ou panse on moun ap mal pase, li pral poste sa sou rezo sosyo a? Men non! Moun nan ap montre w kote li gen bèl rad. Moun nan ap montre w kote l ap byen pase. Moun nan ap montre w kote li sou on bato. Se sa yo pral montre w. Li p ap janm montre w lè li menm li nan depresyon, lè li menm li tris, lè l gen kè brize. Se sa k fè ou menm, ou pa dwe janm konpare tèt ou avèk yon lòt moun. Kontante w de sa w genyen. Paske ou ka ap viv lavi reyèl, poutan moun sa li menm, li jis ap kache l dèyè kamera. Sa vle di moun sa gen de vizaj. Pa janm konpare w a sa yon lòt moun genyen. Ou ka pa ko rive kote moun nan ye, men jis mete nan tèt ou, on jou w ap rive kanmenm. Kisa ki konn fè mesye yo menm yo pa gen konfyans nan tèt yo? Pafwa se yon mank ekonomik de resous. Tankou moun nan pa gen ase lajan, li santi li mòch. Lè l ap gade lakay yon moun, moun nan gen de seri de bagay, moun nan gen kapasite ke li menm li pako genyen, sa konn fè moun nan pèdi konfyans nan tèt li antanke yon gason. Men ou menm, antanke yon gason, ou toujou gen konfyans lan nan ou. Se ou menm pou chèche l le plus profond de ou menm. Paske li p ap soti konsa, se ou k pou al chèche l. Se ou k pou motive tèt ou. Pou w ap gade lavi yon lòt, pou di tèt ou konsa, m pako rive nan etap sa, men on jou m ap rive kanmenm. Bondye ka di se poko moman pa m nan, se pako lè pa m nan, men l ap rive kanmenm. Fò w kwè ke lavi w ap chanje. Men pa jis rete konsa, chita ap tann on delivrans. Fò w fè on bagay pou sa. Antanke yon gason, ou dwe pi djanm ke yon fanm. Yo toujou di se gason an ki chèf kay la. Sa vle di se ou menm, antanke gason, pou w chèche konfyans lan. Panse. Di kisa mwen menm m ka fè a vi m antanke yon gason? Èske m ap rete chita pou m ap jwe? Èske m ap rete chita pou m pa fè anyen a vi m? Oswa m ap deside leve pou m di Abraram sètase, pou kòmanse travay? Paske lavi a pa dous. Lè lavi a ba w sitwon, se ou menm antanke gason pou fè limonad avè l. So mesye, jan m di nou an, se travay. Pase lè w ap travay la, l ap ede w plis otonòm. W ap gen plis konfyans nan tèt ou. W ap santi ke w ase. Nenpòt lòt moun p ap ka vini devan w pou ap di w konsa, ti nèg sa pa gen anyen l ap regle nan lavi l. Paske ou menm, ou konnen kisa w ap fè e kòman w ap debrouye w nan lavi. Toujou mete sa nan tèt ou, ke menm si on jou ou ta tonbe, w ap releve kanmenm. Paske ou konn sa ou gen nan tèt ou, ou konn sa w vo, e ou konn sa w vle. Se te tout sa m pote pou nou jodi a. Men, avan m ale, ann al fè yon bagay ansanm. Ann ale devan yon miwa. Kisa w wè? M p ap pale de enpèfeksyon w. Si m ap pale de enpèfeksyon pa m, m ap wè m se yon fanm ki wo, yon fanm ki mens, yon fanm ki gen gwo fwontèn. Men nou pa la pou sa. Rezon nou la jodi a, se pou w panse de kote nan kò w la ou pa vle moun konnen. Kote ou pè mete deyò a. Kisa ou menm ou ka fè nan vi sa? Ki enpak ou ka kite sou tè sa? Kisa w vle? Kisa w vle reyalize? Gade w nan miwa sa. Panse de moun ou vle ye a. Pa panse a sa lòt moun ap di ke ou ta dwe ye. Kwè nan ou. Konnen kisa w vo. Konnen kisa w merite. Paske ou se sèl moun ki konnen tèt ou. Se te tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Se te Leïka, se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bizou e.